Mesye papa m yo, mesye papa m yo, m gen 500 goud anndan mesye. Se li k paspò m, se li k viza m, se li k rezidans mwen, se tande, se li k lekòl mwen. Men kounye a m rete m ba w l mesye, silvouplè, silvouplè mesye. Bay vizitè m chagren, silvouplè, e pa nou k pran l mesye. Gade yon radòt mesye, bon frekan w ye ti pinyòl menn. Gade tenten mesye, nou manyen, nou manyen tenten misye a mesye. Amwey ti pinyòl fò w respekte moun monchè. Nèg la konn tout nèg gen menm jan avè w. Mesye mwen renmen dènye fwa m vin bò isi a tande. Mesye, e nèg Leyogàn nan m pa konn dènye kòm non. Ki mennen nou se nèg Leyogàn, sa nèg Leyogàn nan ye? Depi tout pa nan mezanmi m. Ah ki mennen nou a ba nou wè. Pase ba l. Pase ba l la. A fout pase tenten w lan monchè. Dènye fwa. Mesye, misye ka pase bale a lavil, m pa konnen zanmi misye non. E kòmsi si l pase bale a, bale a ap kwoke nan kou nou. Non se ou nou pa. Chaje, n ap avili wi men sa n ap fè menm. Bay rele misye di l. Ti Pinyòl! Wey! Kòb la nan men nou baz. Kòb la nan men nou! Ah monchè. E jwe n t ap jwe avè w. Misye pa konn fè jwèt. Nou pa konn jwe. E jwe n t ap jwe. Dakò, dakò, dakò. Fò w aprann konn fè jwèt tou baz. Fò w konn fè jwèt monchè. O pou sa w ta pral pase bale la. Baz, kounye a w jwenn kòb ou papa. Ou pa nan pase bale ankò non frè. Non m ap toujou pase bale a. Pase lasal anpil men. Oh!